Nan zafè sante ann Ayiti, se yon gwo pwoblèm. Pou jwenn yon bon sant sante ki alapòte de tout moun, dèfwa, li vrèman ra. Ebyen, kite m prezante nou pwojè sa a, yon jèn doktè ki etidye aletranje k ap viv an Florid voye vin fè ann Ayiti. Li voye konstwi yon lopital modèn e kominotè ki ap la pou sèvi tout moun. Espas la li menm li deja an konstriksyon e ki pap pran twò lontan pou l fini, pou l o sèvis de popilasyon an. Se jan de moun sa yo Ayiti bezwen, se jan de sitwayen sa yo Ayiti bezwen, moun ki ap panse pou Ayiti, moun ki ap panse pou sosyete a. Kòman nou ye? Mwen rele Kelly on the road. Jodi a mwen kontan retounen pou yon nouvo videyo. La a mwen nan sid, mwen Okay, mwen nan yon lokalite ki rele Labòd. Mwen pral moutre nou kisa yon doktè ki etidye aletranje e li chwazi vin fè la a nan Labòd, la a nan Okay, li chwazi vin fè. Jodi a, rete la, rete sou tout videyo a, gade tout videyo a, e ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa a, pa bliye abòne, pataje, kòmante, se youn nan meyè fason ou kapab sipòte nou. An nou swiv avè m kisa yon doktè ki etidye aletranje k ap viv an Florid chwazi vin fè la a ann Ayiti. Li chwazi vin mete yon lopital modèn ki ap genyen tou yon dòtwa pou lè chirijyen. E se yon bagay ki vrèman nòmal e espesyal. Nou pral swiv avè m pou nou wè kòman espas la ye. Jiskaprezan, li an konstriksyon. Pwogram sila se pwojè Nouvo Orizon, PNHJ, pou lajenès mondyal an konstant evolisyon. N ap swiv ansanm avè m. Depi deyò a, nou kapab gade kòman espas lan fèt. Nou wè li gen yon kloti ki nòmal, ki respekte lè nòm e pou yon pwojè konsa. Epi nou wè, m toujou di nou, moun yo renmen flè. N ap wè depi deyò a, se yon kote ki byen reprezante. E nou wè kòman sa ye. E pa bliye mwen toujou di nou, depi m wè yon plant, e m ap toujou ban nou non l. Sa a li menm se yon pye palm ke pwason. E ki gen anpil lòt pyebwa, e gen bèl flè ki fè bote espas la. Kounye a la, n ap avanse, tout la se devan kloti espas la nou ap mache la. E jan m di nou an, se yon doktè ki ap viv an Florid, ki etidye aletranje, ki ap vini ansanm avèk bèl pwojè sila. Nou menm, nou toujou la pou nou moutre w ke nan peyi sa a, Ayiti sa a, moun yo toujou ap di ki envivab la, gen anpil moun, gen anpil Ayisyen konsekan ki ap panse pou vin envesti ladan l. E se youn nan bagay nou bezwen. Nou bezwen, menm jan nou bezwen wout, nou bezwen enfrastrikti, konsa tou nou bezwen sitwayen konsekan sa yo e ki ap fè de bagay nan peyi an ki vrèman enpòtan. Kounye a, nou prale antre nan espas la pou nou al ba w tout pwojè doktè sa a genyen li pral fè a. Waw! Nan espas sa a, mwen ap antre kounye a, mwen ap antre anndan espas la. Se yon, jan nou wè espas la, nou kapab gade, e se pa sèlman espas sa a ki genyen, li genyen espas toujou pa dèyè a ke li achte. E pati sa nou ap gade la, nou ap gade la, se youn nan pati li kòmanse ansanm avè l pou pati guest house la. E nan pati guest house lan, se yon, m kapab di se yon dòtwa ke li ap fè pou doktè yo ki nan espas la, pou chirijyen ki nan espas la, pou yo kapab ebèje yo. Si gen yon ijans, si gen yon pwoblèm, e pou yo kapab. tou jwenn yo a dispozisyon. E se nan pwojè sa a, mwen di nou doktè sa a ap mete la an Ayiti a, se yon espas kominotè ke li ap fè. Nou konnen ki pwoblèm ki genyen nan kesyon sante an Ayiti, ki pwoblèm ki genyen, e lè w gen yon moun ki gen yon pwoblèm, e ki kalamite w ap pase anvan ou jwenn yon doktè, anvan ou rive nan yon lopital. Ebyen, nan espas sa a, la nan Labòd, e sitwayen konsekan sa a, li chwazi bay peyi l yon kout men, yon kout men nan kesyon lasante. L ap fè yon lopital modèn kominotè e l ap tou mete yon pati dòtwa pou pèsonèl ki ap gen pou travay anndan isit la. E nan pati dòtwa lan li menm, li ap mete l pou chirijyen yo. E li ap ouvè 24 sou 24 e ap gen omwen 2 anbilans ki ap a dispozisyon moun yo e l ap mete tout bagay. Sa yo, se yon pati nan espas la ki an konstriksyon. Nou di w ke se yon pwojè, se yon pwojè ki rele, se yon pwogram ki rele Nouvo Orizon e PNHJ e pou la jenès mondyal an konstan evolisyon, dizon. Kounye a la, nou nan youn nan pati nan espas yo, nou kapab wè kòman achitekti lan kòmanse. Nou di w se yon espas, se yon espas ki an konstriksyon, e pati sa yo nou ap gade la, se pakin ke li ap ye. Se pakin ke l ap ye, nou wè kòman pati sa fèt, e nou di w ke espas lan se an konstriksyon ke li ye. Men nan se yon nouvo pwogram kominotè 2027. Se la li ap gen pou fèt, e premye pati sa yo kòmanse ansanm avè a, se youn nan pati dòtwa la. Se tankou yon guest house ke l ap ye. Kounye a la, si doktè lan ap mete pati dòtwa lan pou pèsonèl li yo, ebyen, youn nan bagay li ap ajoute toujou, nan lakou ap gen pati lwazi pou doktè yo, lè yo ap repoze yo, lè yo pa sou travay. Ebyen, li pral fè yon pisin nan lakou a, li pral fè yon pisin, li pral fè yon mini tèren foutbòl avèk gazon atifisyèl, e li ap mete yon tèren baskètbòl tou. E li ap gen yon sal ki kapab pran 18, ki kapab pran 70 moun, e avèk yon lajè, mezanmi, 80 mèt kare. E nou gentan wè, se yon bagay ki trè modèn ke li ap fè. E sèvis li pral bay yo, se yon sèvis ki pral kapab trè pwofesyonèl, trè pwofesyonèl an fason entènasyonal e nasyonal. Sa, tout pwojè sa yo nou wè ke mwen ap di nou la, se yon doktè ayisyen ki etidye aletranje, ki rele doktè Alexandre Emmanuel, ki ap fè l la an Ayiti. Nou pral mache sou lakou a pou nou montre w espas yo. Pa bliye nou di w, nou kapab wè kòman chema, bèl chema sa yo kòmanse fèt la a. Nou kapab wè jan espas la ye. E lè espas sa fini, nou pral wè kisa ki pral genyen la. Lè espas la fini, monchè, nou pral wè bagay. Mwen menm, depi lè m antre nan lakou a, depi lè doktè la ap esplike m pwojè a, mwen gentan wè Ayiti la nan Labòd gen yon bagay serye k ap fèt. Ok, nou kapab kontinye gade, nou pral mache. E nan sa ki a wè ansanm avèk sekirite. Non sèlman an sekirite, yo respekte nòm yo, respekte nòm yo e y ap pran san yo, y ap pran tan yo pou yo fè yon bagay serye. E nan afè sekirite, bon, depi lè m antre nan lakou a la, m tande yon gwo bri, gen omwen 7 chen alman nan lakou a. M pral montre nou apre sa, gen omwen 7 chen alman nan lakou a, e sa ki a wè ansanm avèk sekirite lakou a. La, nou ap mache nan espas, e toujou, se toujou menm espas la. E se yon espas ki ap konstwi sou anviwon yon kawo de tè. Se yon espas ki ap konstwi sou anviwon yon kawo de tè. E menm pwojè sa a, menm pwojè sa a, li p ap sèlman Okay, li ap nan Grandans tou. E nou wè kòman yo kòmanse ap jere anviwònman peyizaje nan lakou a. Nou wè, yo plante flè, y ap fè amenajman lakou a. Gen tout kalte flè yo plante nan lakou a. E yo pa sèlman fokis sou bèl konstriksyon yo pral gen pou fè nan lakou a. Nou wè flè sa, li rele Doranta. Se yon bèl flè li ye, lè w respekte nòm yo, lè w koupe yo, eksetera. Gen pye palm, gen tout kalte lòt plant nan lakou a. Sa li menm se akarya. Awokarya. Sa se sika li menm. Ok? E nou pral kontinye mache sou lakou a. E pa bliye, nan espas sa mwen di nou e doktè sa li menm li ap fè a, se yon pwojè kominotè. Lè nou di yon pwojè kominotè, e nou di ap gen, y ap mete yon tèren, yon mini tèren foutbòl la avèk gazon atifisyèl, y ap mete pisin, y ap mete baskètbòl, e y ap mete de seri de lòt bagay. Nenpòt jèn ki nan peyi an, yo kapab vini vizite, vini divèti yo nan espas la. Paske nou di w se yon pwojè, se yon pwojè pou yo entegre lajenès. Se yon pwojè pou yo entegre lajenès, pou yo fè tout moun, tout jèn yo e antre nan sosyete a. Tout jèn yo ankadre jèn nan sosyete a. Sa se yon bèl pwojè, se jan de moun sa yo nou bezwen nan peyi a. E apre m ap gen pou m moutre nou, m ap gen pou m moutre nou e chen alman yo ki nan lakou a. E gen, nou tande, yo kòmanse ap jape, gen omwen 7 chen alman nan lakou a. E kounya, ban m fè yon avanse, mwen m pè wi. Ban m fè yon avanse. E èske yo chak ki la yo gon non? Èske yo gon non? Pa kon non, pa ouvè non papa. Pa ouvè. Apa la gen 3. Wi. Man. La gen 3, lòt bò a gen 4. Se, yo soti depi laba ansanm avè yo? Oubyen yo achte yo isi? Isi. Ok. Ki non chen sa? Non chen yo. Ki ras yo? Ki ras yo? Ah, èske Menm de la, wi. La la. Antouka, ann ale, ann nou kontinye pale de pwojè a. E, ok. E nou di w, pwojè sa a li menm, se yon pwojè pou yo entegre lajenès nan tout entegralite yo. Se jan de moun sa yo nou bezwen. Nou bezwen nan peyi a. Nou wè, se yon pwojè kominotè mwen di w ke li ap fè la a. Non sèlman nou wè pati, ap gen pati pou doktè yo, pou doktè yo espesyal, men nan tout sa ki ap genyen nan lakou a, nenpòt moun ki nan kominote a, nenpòt jèn ki nan kominote a kapab vini nan espas lan la, vin entegre l nan espas la. Se vrèman a felisite. E nou di w tout pati sa yo nou wè la, nou wè la, e ou wè gen ti baryè sa a, gen ti baryè sa a ki dèyè a, se pou ale sou rès espas la. Se apeprè yon kawo de tè. Kisa nou bezwen ankò? An nou kontinye, an nou kontinye e montre moun k ap viv andeyò peyi a ke gen espwa, gen espwa, yon jou l ap jou pou Ayiti e yon jou, yon jou Ayiti gen pou l chanje paske nou wè gen moun ki ap kontinye panse, panse pou Ayiti, kontinye fè nou wè enpòtans peyi Dayiti. E pwojè sa a, pwojè sa a, mwen garanti w, se yon pwojè ki ap vrèman dirab. Nou wè tout pati sa a yo, tout pati sa a yo, se menm pati espas la. Ok? Se menm pati espas la nou ap gade la. E kote nou wè gwo pye mango dèyè a, dèyè a se toujou menm espas la toujou. Toujou ke doktè lan achte, ke doktè lan achte pou li kapab mete tout sa mwen sot di nou la. La, espas sa a, se pou jaden e ap gen yon pak la. Ap gen yon pak la, se toujou menm espas. Nan espas sa a, pwojè kominotè sa a, li ap ede tout moun nan kominote a e nan kesyon lasante, lasante, nou konnen ki pwoblèm ki genyen, ebyen doktè lan li pote e kout men sa a pou nou. Kelly on the road te kontan pote videyo sa a pou ou, se te yon plezi pou nou te avè w, n ap wè nan yon pwochen videyo. Mèsi.